pou nou menm Ayisyen, paske nou toujou ap di l, gong, gong, gong. Men m pral di n sa jodi a la a. Mizik ayisyèn pa jwe avèk enstriman k rele gong nan. Pa gen gong nan mizik ayisyèn. Anpil nan nou ka etone oubyen sezi, oubyen di sa misye ap di la a. Yeah, mizik ayisyèn pa jwe a sa yo rele gong nan. Nou gen tamtam nan, klòch la, bagèt la, bagay sa nou rele, nou rele l pèkisyon, menm jan ak tanbou a. Paske nèg yo se pèkite y ap pèkite, tanbou, sa nou rele gong nan, oke, nou plis ka di pèkisyon olye de gong, men gong nan li egziste. Men pa gen nan mizik ayisyèn. M pral esplike nou sa k gong, m ap tou di nou pou m pa bliye. Èske lontan nou te konn gade fim azyatik yo, tankou gwo fat yo ki sou ring nan, y ap kouri pou yo frape ansanm nan. Men avan yo kòmanse goumen an, gon bagay pou frape, yon gwo bagay pou frape, bang! E li k rele gong nan. Yon gwo bagay tou won, epi w gon gwo bwa nan men w pou frape ladan pou nèg yo kòmanse goumen. Oubyen pou yo kòmanse kouri pou frape a lòt. Se li k gong. Oke? Men nou toujou ap di l, nou tout di l. Men mizik ayisyèn pa jwe ak gong. Oke? M te vle fè ti pale de sa pou m pa t bliye. Anpil moun ka di, a, sa misye ap di la, men fè ti rechèch nou, n ap konprann sa m di a.